Wet la m pral fè yon epis la. A se bagay m gentan achte la. Pral prepare yon epis la, konprann? Wè pye poul sa la. M pral kwit li la. Konprann? Pral byen pase la. Konprann? Lè w se yon jenn gason, sispann achte manje nan men machann. Sispann depoze bòl ou ka moun. Sispann ret tann rès manje kay moun. Sa ka rive yon moun fè w kado yon bagay, men sispann met espwa w sou afè moun. Aprann fè. Sispann lonje men w kay moun. Men aprann moun lonje men lakay pa w. Ok. Sa se epis ke m pral fè. Sa se pye poul m pral prepare pou manje. Konprann? Lide m di m manje pye poul la, m ap manje pye poul la. M sot achte 2 plato vyann, m mete yo nan friz. Demen maten pou m fè manje, pou m prepare semèn travay mwen. Men pye poul sa, se pou sèlman jodi a li ye. Jodi a, se anivèsè pitit mwen. M pral debouche an chanpay ansanm avè l sou kòl videyo. Epi, m ap tou pwofite manje pye poul mwen, konprann?